Se yon vi chyen pito mouri sa va fini. Mwen pa anyen, m pap janm anyen. Mwen konnen sa, ayayay mwen reziye mwen. M ap mennen yon vi rasta manfouben pou m pa mouri. M pa biwokrat, m pa daktilograf, m pa enjenyè, mwen pa kontab. Se vre, mwen pa isye nan tribinal, mwen pa grefye, pa janm fè anyen pou mwen. M rele Sen Chal Bowome, Sen Jozèf, vye mirak, yo di m ou konn fè mirak, se vre, fè on mirak sou mwen pou mwen bwè li. Ay, m pa sal pote. Wi cheri, cheri. M pa sal fè dyòb nan lakou. Fè m sote cheri. Sa k pase? Wi bebe m manke m. Ankò? Cheri ou konn sa k pase? Wouch. Fè m sezi, ban m bwè. Kot valiz la? Cheri ou si konn sa k pase? Pandan m kanpe nan palad lawonn sa, lè m gade m wè kamyon imigrasyon ap vini foul! Gad on pousyè. De moto! De moto devan cheri. Moto yo fin rive sou mwen. Lè m kouri, m lage kò m nan koridò. Nan koridò m pa konnen. M al lage kò m nan koridò a cheri. Pwoblèm pi rèd. Gad on pousyè. De vòlè a de gwo zam nan men yo. Yo pran valiz mwen, yo pran telefòn mwen. Gad on pousyè. Bon cheri, e Bondye k fè yo pa fè kadejak sou mwen wi. Sa w di m la? Wi. Lòt la gentan ap manyen m, se lòt la k di non ba l chans lan paske yo gentan pran telefòn nan sou mwen cheri. Imigrasyon nan mouda nou. Jezi, gade pwoblèm mwen nan Vòlè nan mouda nou. Ki lavi nou gen nan Sendomeng menm? Ah mwen menm m ap tounen nan peyi m wi, mwen menm m ap tounen nan peyi m. Mwen pa ka al travay, mwen pa ka manje, m pa ou menm ou menm ou pa nan travay, ou pa ka peye kay kounya menm nan pou m vin chita nan Sendomeng nan, vòlò nan bouda m tout kote m pase m bare mwen menm m ap tounen nan peyi m, mwen menm mèt al manje, manje sa m te fè nan peyi m. Pandan se tan w ap di sa la, pandan w vire a la, mèt kay la rele m. Men ni wi, tout sa yo e pwoblèm ni ye. Mèt kay la te rele m. M prale mwen menm. Mwen menm m pa fin dakò avè w. Mwen ke sezi tan vre, m pa ka kite respè m. M pa kite l fèt. Bon, bon, nan mouda. Ou genlè manje tout pen an menm ti kal ou pa kite mwen non. M konnen w te gentan pran an ale achte. M ko manje depi maten m poko bwè dlo sèl non. Mwen menm nan mo pi timoun yo Ayiti ap soufri mwen menm pou vin chita nan Sendomeng imigrasyon nan mouda mwen mwen di w mwen menm m ap tounen Ayiti wi mwen menm. M ap tounen Ayiti wi, bandi mèt touye m m ap tounen Ayiti. Poko di w ap tounen, an nou gade kòman bagay yo ap dewoule toujou. Bon kounye a pwoblèm sa menm e pwoblèm kay la kote n pral jwenn kòb kay nou pa ka manje ap mande n kòb kay. Sa se yon lòt pwoblèm. Mèt kay la sot rele la pou afè kay la. Pandan w vire a la. Li sot rele. Antoulèka mwen m antre nan chanm nan mwen menm m pral fè yon ti kouche bagay sa men yo manke men gade pwoblèm mezanmi gason nan bouda m epi tou vòlò manke taye m met sou li ankò. Mwen menm nan m pa ka nan bagay sa mwen menm nan m pa ka nan bagay sa. M pa nan bagay sa mwen menm nan. M bezwen tounen nan peyi m mwen pa kapab mwen menm nan. E sèl Bondye k ka di yon mo pou Ayiti. O Senyè di yon mo pou Ayiti non pou m ka tounen nan peyi m. Mezanmi m ap mache chache travay ti gele manke mete men sou mwen pou yo kouche m nan Sendomeng. M pa kapab nan Sendomeng, mizè a twò di nan Sendomeng, mizè a di Senyè m pa konn sa pou m fè Senyè. Tout kote m pase mezanmi. Nadil. Mesye ou reziye w. Bon konn se konsa bagay la ye menm. Sa k fè m mal la e paske w al travay, imigrasyon kouri dèyè w. Mwen menm m al travay, mwen gen ti travay la m pa ka ale, imigrasyon kouri dèyè m. Epi tou ti gele a traka m, yo pran valiz mwen, yo pran telefòn mwen. Sa k ap fè m mal la, pa gen anyen m fè nan Sendomeng ki bon. Mwen menm nan peyi m pou m ale mwen menm, e Ayiti pou m tounen. Mwen te di yo cheri, ou konn bagay konsa l ye. Bondye pa ka pa fè m jwenn yon moso, yon bout patat Ayiti pou m manje mwen menm non. Non, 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 nou pa prese a pral di nou pral Ayiti. Ou konn, bon m di w, lavi a se konsa l ye. Ou konn lavi a se konsa l ye, reziye w. Pandansetan m ap di w sa la, gen moun k ap mal viv pi mal pase nou. Ou konprann? Gen moun ki pi mal pase nou. Gen moun ki pa jwenn, ki pa menm, nou miyò. Nou nan sa a. Se peye nou, nou poko ka peye, men gen moun ki pa ka jwenn pou yo lwe menm sa yon ba pou y ap dòmi. An men kisa w pral fè kounya la pou peye kay la? E fèm kay la pi rèd wi, fèm kay la pi rèd wi. Nou pito nou pa ka manje nou peye kote nou dòmi wi. M ap tcheke zanmi m nan pou m wè si m pap jwenn nan menm kòb kay la pou m ka peye kay la, ou konprann? M ap tcheke zanmi m nan, m pral. Zanmi cheri nan tan sa kounya lè w mande zanmi prete 25 goud 50 goud yo pa janm genyen non bebe yo pa janm genyen non e pou tèt yo wi y ap naje cheri nan sendomeng nan sendomeng pa gen zanmi ka pral prete w on goud non bebe. Ou konn sa k pwoblèm nan? Men sa k plis ban m pwoblèm nan. Se paske menm jou m soti pou m al travay la, imigrasyon kouri dèyè m, ou menm ankò, yo pran w ankò, se kouri w kouri ankò, menm kote w kouri a, vòlè pran w ankò. Konprann? Bon, kounye a la, nou te gen telefòn, yo pran telefòn nou. Sou kisa y ap rele nou pou yo ban n nouvèl timoun yo, hein? Kounye a n pral mache prete telefòn. Antoulèka, antoulèka lè m fini la mwen menm m pral desann anba a, m pral tcheke nimewo telefòn yon zanmi pou m ka pale a timoun yo. Bagay la twò di Jezi, di yon mo pou Ayiti non Senyè pou m ka tounen nan peyi m, m bezwen tounen nan peyi m wi Senyè, m bezwen tounen. A m konnen m di w reziye w bebe, m konnen m di w sa reziye w. Bagay la pa ka ret konsa. Se pa mwen k ta vle l. Se pa mwen k ta vle sa. Se pa mwen k ta vle w soufri, e pa mwen k ta vle timoun yo soufri. Yes! Be, be, men yon moun ap frape, men yon moun ap frape deyò. Al gade kiyès sa. Pa sòti non, m pral gad kiyès sa. M pa konnen, ka e zanmi w lan tou, al gade. Bonsoir. Oh, bonsoir, kòman w ye mesye? M pa pi mal non, e ou menm? Anfòm. Kot Zimbabwe? Li anndan an wi. Ou mèt antre wi. M pral rele l pou ou wi. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, men zanmi w ap mande pou ou deyò a wi. Oh, Sa gen la? Sa gen la Zimbabwe? Sa k cho menm? A w pa janm bri menm menn. Monchè, telefòn mwen gen pwoblèm menn. Sa w di m la menn? Monchè. Kòman telefòn fè pèdi la? Ou konnen, se pa fin mwen pèdi non menn. Pandansetan, m te gen yon mwa kay pou m rive, epi m pa t gen posiblite. Ou konnen, m pa ka al travay. M te oblije kase telefòn mwen pou m te ka jere tèt mwen, ou konprann? Paske menm ke w pa gen posiblite pou fonksyone. Pou m te jere tèt nou, ou konnen, menm ke pa gen posiblite pou manje, pou fè tout bagay, men kay la, m pa ka pa peye kay la. M te oblije vann telefòn nan men pou m te jere tèt mwen. Ou konprann sa m di w? Di m la menn. Se sa k fè ou pa tande m, nou pa pale. Oh, bon w t ap vann telefòn nan men ou pa pase kote m menn. Oh, ah monchè. Monchè, moman an pou jou sa ou pa t la. M p ap ba w manti ou pa t la paske m pa t gen lechwa fò m te fè sa pou jounen an. Ah, kanmenm ou te ka ban m yon bri monchè. Kote m te ye a m te ka vini menn. Te ka ban m yon bri menn. Bon m al vann telefòn nan moun deyò m te vini epi la men. Ah monchè. Apa w gen de telefòn? Oh! Monchè, sa se pou lè enjenyè a bezwen m la, m kenbe l nan men m paske w konnen mwen ki ka pa ta anndan, sa vle di tout kontwòl, tout lè yo bezwen moun anndan se mwen menm tout bagay mwen menm la. Sa fè sa, sa m gen sa. Konprann? Ay pou fanmi, zanmi, konprann sa m di w la. Men sa w fè. Ou pa kite sa k pou fanmi, zanmi. Ou pa kite bagay la non. Bon, aje men. Bon m di w pou fanmi an kijan m ap fè pale a manman m. W ap pale a manman w sou sa? Non. Sa m pa met okenn nimewo moun ni zanmi ni bagay la non paske m konnen a nenpòt lè enjenyè a rele m oubyen gon bagay la pou regle se sou sa pou rele. Ou pa panse si m t ap itilize yon sèl telefòn m pa t menm bezwen achte sa ankò èske w konprann sa m di w la? E paske lè enjenyè a bezwen m pa vle tankou e lè sa m ap pale ansanm a yon moun epi li menm pou l bezwen l pa pou rele m pa ka jwenn mwen. Konprann sa? Sa ou wè m pa janm fè anyen sou li se pou m chaje li m pye l la. Menm ke m nan yon apèl sou sa la m ap pale avèk mennaj mwen konn. M ap damou depi telefòn sa sone m oblije voye sa ale epi m pran l. Men, èske tankou kote w ap travay la pa gen posiblite ou ka mennen? Monchè Zimbabwe! Yè la, met 5 nèg anndan. M te ka mete w, men ou konnen devan travay la mèt la, m konnen ou pa gen papye menm. E poutèt sa m pa mennen w, paske depi devan travay la mèt la, nèg yo, e devan travay la mèt yo fè kazèn yo, yo stab. Ranmase nèg ki pa gen papye, ou konnen. Se la pou gen balad pou tout moun pase ap tann machin sa k pral travay, sa k ap sot travay. Ou konprann sa m di w la? Oh, menm nan travay la papa, nèg yo vini. Mwen m panse mayèt la, ou konn enjenyè a pa t la, m panse mayèt la pa t ap bat. Mayèt la kite nèg yo antre anndan lòt la. Mwen lè m parèt m di non, ou konnen ka pa t anndan. M di non, ou konnen. Se polis yo. E polis yo k antre kounya la ansanm avèk imigrasyon nan do yo epi y ap rele sa moun ki pa gen papye. Chans pou nou papa, e 3 grenn travayè ki pa t gen papye anndan an, bon nèg sa yo la, kòb yo la, y ap peye demen si Dye vle la, fò m al pran kòb yo pou m voye ba yo. E sa k fè m pa renmen l wi menn. Se pwoblèm sa k ap pase m la isi la, se pwoblèm papye a. Pafwa e pa travay m pa jwenn. Se pa travay m pa jwenn. Chak kote m jwenn ti travay pou m ta ale, pwoblèm imigrasyon an pa ka antre. Se pwoblèm imigrasyon. E pa travay m pa fin jwenn. Paske ou konnen m konn travay. Se yon pwoblèm li ye vre. Ou konnen m konn travay, men se pwoblèm papye a k ap pwoblèm. E On nèg ou ta di bon w ap travay ou al fè paspò Ayiti bon pa gen okenn kote Ayiti ki fonksyone e bandi ki mèt konsil kounye a la e bandi ki pran tout bagay k ap regle tout bagay ou ta di ou fin gon ou gon vye paspò la ou bezwen met viza sou li ou pa kapab menm. Monchè m byen di w pou moman an la Ayiti a pa bon menm. Ayiti a pa bon menm. Ou pa mare menm. Monchè m pa kache di w tou menm sa m ap di w la fò m di w. Pandan se tan wè w vini la, mwen menm se kote w la m ta fè plan m ale. Ou konnen mwa kay la pral rete ankò? M pa konnen men m te vle pou te ka pote m yon 5000 pèsonèl. Wè non. Bon, ou konn mwen menm sou ajannda m mwen menm depi m gon kòb m pral resevwa mèt la m toujou m gentan gen plan pou li, ou konprann sa m di w la? Sa vle di la m gentan gen bidjè la pase m gen sè m, frè m yo mèt la ki pral lekòl menm. Èske w konprann sa m di w la? Kanmenm, m pa konnen. Sa k tonbe a kanmenm w a pase kote m. M a wè kijan m ka jere w menm. Menm ke m pa ka ba w tout nèt la. M a gad m wè sa k ka tonbe a. Li pa gen pwoblèm, m di w mèsi davans. M ap tann ou. Tante mèsi. Oh! Ou grav wi menn. Sa k pase? A pa m wè madanm ou la. Li pa travay. Monchè, se nan gwo pwoblèm mwen ye la. Ou konn tande pwoblèm? Mwen pa ka al travay, madanm mwen pa ka al travay. Menm jou imigrasyon te boule m nan, pandan madanm mwen soti pou l al travay, imigrasyon bare l. Kounye a, madanm mwen pran l jere tèt li. Menm kote a, gen vòlè bare madanm mwen. Valiz madanm mwen te nan men l, te gen telefòn, yo pran valiz madanm mwen. M chita la a, y Nèg la di m avè m parèt sou answit tèt la tou sote, tou frèt. Kòlè bare l pran valiz li, tout telefòn baz. Pwoblèm pi rèd wi. Pwoblèm pi rèd frè m. E pa e vòlè sa yo k ap fè aktyalite avèk imigrasyon k ap fè aktyalite isi menm. Vwazen, silvouplè, w ka.